Oh, ti baz, ti baz. Yo, yo, yo. Ou konnen koze. Ah, ou konnen nou la. Depi avan, y ap pran pa jan mwen ye. Oh, m la pitit, m la pitit, m plis gen pou m pote pou ou. Ou twò zanmi m pa ka kite bagay sa pase w. Ou wè kòman ou pral marye a? Ou wè kanpe la yon nèg ki jan nèg ap peze moun la, men kòman ou pral marye a? Darline, fò te prezante m la. Ou wè? Èske se pa ti la? Men kòman ou pral marye a, kalite fanm sa ou pral marye a. Pou kòm nan tèm fin achte cheve chè pou met nan tèt mwen. Mwen fanm se chyèn li ye. Hein? Pou m veye bèl konsa, li wè pou wè gade ki kalite rad m prepare pou maryaj sa. Pou wè kisa l fè. Hein? Sa son chyèn li ye. Hein? Men kalite fanm nou pral marye, pa byen gade. Men fanm sa w pral marye a. Antoulèka, ta swete w pa al pran nan konba sa, pa al pran nan fanm sa. Fanm sa twò chyèn. E m bay ra bouda l pou lè moun nèg peze bouda l. Nèg la ni fanm nan nève m menn. Fanm nan nève m. Hein? M achte cheve chè menm pou m al prepare m al mare nan maryaj. Fè m fè jefò sa menm. Mwen tande chyèn li ye menm al fè mwen mare. Èske sa mwen ase sa menm? On fanm m konnen m pral marye demen si Dye vle avè l e sa l chwazi fè m? Nèg kraze m konn chache vin Darline anvan pou m konprann si sa mwen ase sa. Bonswa bebe. Cheri gade wè, nan salon m sot la. Mwen tèt mwen bebe. Demen si se maryaj nou. E m prale kot marenn mwen la m ka al dèyè l la pou n al dèyè rès bagay yo m manke a bebe. Oh, pa reponn mwen cheri, sa k pase? Baby, sa w genyen? Malo. Èske sa mwen ase sa? Kisa w oze w fè m la bebe? Ou gen oze w pou mwen mete yon bout pantalon sou ou e mwen foto yon nèg ap peze mouda w. De kisa w vle pale? M pa konn de kisa w vle pale la cheri. Ou menm ou gen kè anpil ou menm. Kisa l ye la? Demen dimanch la nou pral marye sa w chwazi fè m? Kisa? M pa konnen m pa konn sa m fè w bebe? M pa konn kisa m fè w. Oh! Dave ki oze Cheri. M pa konprann sa l ap di m nan. E wè m nan foto bout pantalon. Dezyèm maryaj nou non sa m panse a e pa sa. Pou moun ta panse ke sa ki ta vin gache maryaj mwen avèk Dave mwen menm. Yon pou depoze li. Li pran pè. Non, non. Non, non. Poukisa m fè pou sa? Kijan m fè si se Dave ki ta fè m bagay konsa? Epi jounen jodi a gad kisa Dave fè m, li mete m nan bwè, li mete m nan fimen. Li pa vle kote m. M pa janm panse se Dave ki te fè m yon bagay konsa. Li gache maryaj nou, li te pa janm renmen m vrèman vre. Sa Darline panse la menm? Sa Darline panse li ye? Li panse l pral marye? Li pa janm konn nan ki konplo l pran. Tandiske m bezwen fè nèg sa pou tèt zanmi m nan. Ou wè si li pa pran ti nèg sa nan men Daline, gade, l ap tèlman bèdi avè l. Aline menm ka pouswiv mwen, mwen menm pa Aline. Mwen menm pa Aline. M pa bezwen wè kijan l ap griyen dan l lòt bò a la. Tande si pral ka lòt bò a, m pral pase kote l la. Mwen wè kòman l ap griyen dan l fè zo bra kou l long. Hey! Ou wè mwen menm, ou wè, gade, ou wè si zanmi m nan pa degaje l met fanm nan fanm li pou l pran ti tèt nèg sa. L ap jwenn avè m. Paske m p ap, gade, m p ap bat tout konba m fè pou granmesi. Lajan m gentan deyò, tout bagay mwen. E mwen menm, m p ap kite sa pase. Antoulèka, ban m al kote. Oh! Sa ki la? Woy! A manmzèl dejwe. Daline! Oh! A manmzèl ap bwè, l ap fimen, sa k pase? Daline, sa w genyen? Sa k pase w? Avanse. Sa w genyen? Di m sa w genyen? Poukisa w kriye konsa? Sa vle di ou pa konn bagay yo, ou pa konn kisa Dave fè? M pa konn anyen non, sa l fè w? Kisa? Sa k pase menm? Ti mont mwen menm pou Dave vin al marye avè m samdi a. Pandan m sot nan salon, m di m pral deyò. Li kenbe souplete m, li souplete m. Ou pa oblije ap bwè, Daline, ou pa oblije ap bwè pou sa. Ou pa oblije ap bwè poutèt kisa. Vrèman, m fin abiye m al nan maryaj, e lè m rive m tande maryaj pa fèt mezanmi, m tande w gache maryaj. Oh oh. Gade non, ou pa pran kòb, ou gentan sou Daline, ou sou. Mwen janm panse se Dave ki tap fè yon bagay konsa. Non, paske ou sa bwè pou sou gade men ap fimen, Daline dejwe nèt wi. Oh oh. Ou pase la? Non, ou pa dwe ap bwè. Sa jodi a fè 2 semèn, 2 semèn m wè Dave m ap rele li pa pran telefòn mwen. Pa janm panse li te ka fè yon bagay konsa. Non, paske ou tap kriye konsa, la ou pa dwe ap kriye konsa. Ou konnen m renmen Dave anpil, ou konnen m renmen l. Men sa gentan pase deja, Bondye ka fè yon lòt maryaj pou ou, oubyen Dave ka kontinye marye ansanm avè w, ou pa janm konnen. Sa fè 2 semèn, sa fè 2 semèn m ap rele l, li pa pran apèl. M pa ka bwè pou jwenn bwè pou sou. M ap rele l, li pa pran telefòn nan. Men ou pa oblije kriye al lakay ou ale. Kite m, kite m. Kòman kite w la? Kite m Valine. Li pa t kite m, m ap rele l, li ta pran telefòn nan. Li ta vin kote m. Sa ka chwazi pa pran. Jan Dave renmen w. Manti Dave pa janm renmen m. Si l te renmen m li pa ta janm fè yon bagay konsa. Se vre jan w di m la wi. Non. Kote l la? Ou pa oblije kriye. Non, m pa chache. Ou konn kote l ye? Pi ba ba isi a la. Men si w konn kote l ye, al chache kote l ye. M prale, wi, m prale, m pral kote l la, m pral pale avè l. Kote l ye ale, epi m pral di sa k tonbe. M pral pale ansanm avè l pou mwen si te ka rebati maryaj la. Poukisa? Epi nou mèt nan pale ansanm avè l pou mwen? M pral pale avè l pou m ap fè sa. Mwen pral pale avè l pou mwen si te ka refè maryaj la, m pral pale avè l pou ou, tande. Ok, tanpri, tanpri, tanpri. Wi, m ap fè sa pou ou. Wi, m ap fè sa pou ou. Tande, ou pa bezwen kriye ankò, m ap fè l marye avè w, tande. M ap fè l marye avè w, ok? Ou pa bezwen kriye. M ap marye avè w. Ou tande? Mwen te mèt ale. Non, atansyon wi, oh oh. Non, bon, bon. Oh oh. Woy. Atansyon manzè la. Oh oh. De lòt bò a k ap vin degrengole l sou. Oh, kaka va mouri devan. Kaka va mouri devan. Li pou li panse m pa pale de pou li, kòmsi l t ap ri. Pou mwen kraze yon maryaj, m pa pale mwen menm, m kraze l, m pa pale de pou li. Bon, m te dwe mouri devan, se te pou mwen menm menm. M ta yon priyorite m pa fè m pi byen. M ta pran nèg la ba zanmi m nan pi byen. Antouka m konn sa m pral fè. Kòm li di m li konn kot Dave ye anba, m pral pase nan mouda yo. M pral kot zanmi m nan, m pral kot mesye a, m fè l al parèt sou li kote l ap pale a Dave la, m kraze maryaj la plat nan mèd la. Sa w konnen k pase la? M rele pou yon lòt misyon ankò wi. Yon lòt misyon? Wè. Eskize m, bagay nan jan m te. Mèsi, mèsi, mèsi. Ti dam nan, Daline. Li gen randevou. La rankont avèk Dave. Nan ki zòn, nan ki zòn? Nan zòn riyèl anwo isi a la. Nan riyèl anlè a la? Anwo isi a. Bon, sa fè. Pa bezwen konn anyen. W ap annik bay, w ap pop, ou vole sou. Manmi cheri. M pa wè, sa ka fèt, ou pa bezwen pale, ou pa bezwen pale. Lage sa nan men m. Ah, ou tande sa m di w la? Ebyen, ok. Ale, m ap tann repons. Misyon akonpli. M pral kanpe pi wo a m tann ou. Misyon deja fèt. Misyon deja fèt. Ok, m ap kanpe pi wo a. Ale, ale, ale. Ok, ok. Papi cheri, men fòm chache w bebe. Bebe, poukisa w fè m sa papi cheri, poukisa? Ou konn manman bouzen, ou konn tout sa. Bebe, poukisa w fè m sa, poukisa w maltrete m konsa cheri? M ap rele w, m ap rele w, poukisa w pa pran apèl mwen bebe, poukisa? M bliye w deja. Poukisa? Ajenou m met nan pye w bebe, m pa konn kisa w pale a, m pa konnen. Ebyen, aprè tout sa w fè m yo, ou te bezwen m bliye w? Papi cheri, ou konn jan m renmen w bebe, poukisa w fè m sa, poukisa w fè m soufri, poukisa w fè m soufri konsa, poukisa? Ebyen, lanmou m. Gade, bebe, ajenou m met nan pye w bebe. Gade, wè, jounen jodi a la, ou mete dlo nan zye m. Wè tout lanmou m te gen pou ou, tout. Bebe, tanpri, cheri, tanpri, poukisa w fè sa, bebe? Non, pa fè sa, cheri, non. Ou konn jan m renmen w, bebe, pa fè sa, cheri, paske m pa konn de kisa w vle pale, m pa konnen, bebe, tanpri. Sa w fè a pa li t ap fè. Bebe, non. Bebe, tanpri, cheri. Bebe, tanpri, m pa konn poukisa w fè sa. Cheri, madanm mwen, kote w te ye, kote w te ye, madanm mwen? Sa fè lontan, depi ou pa sonje lè m te, wi mwen wi ki te tonbe a lè w te leve maten an. Ou pa raple w, se te mwen menm wi. Ah, ou menm? Wi, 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 wi. Kòman w ye? T ap ba w cheri. Oh, oh, ay cheri. M kontan kwaze w jodi a wi. Kòman w ye la menm? Men jan m ap gade w la m wè w sanble nan pwoblèm. Sa k pase menm? Mwen byen. Non m pa gen anyen, non m pa gen anyen. Kisa k pase menm? Nan pa depi lè a m pa janm wè w. Sa k pase menm? M pa janm wè w tou, m pa janm kwaze w. Bon, m kontan jodi a m kwaze w la. Sa aprè lòt, sa aprè lòt, m sove lavi m cheri. Mwen depi lè mwen wè nou, mwen pa janm wè nou, se pa di m konsa se depi lè. Oh, kòm depi e byen w ap fè. Kòm m kapab sonje w. E byen w te fè m, si w te fè m mal, m pa t ap sonje w. Sa k ap fèt menm, kòman w ye, mwen byen? Ou konnen m la, m la, m poze. Sa k pase? Kòman w byen tris wi la, sa k pase? Oh wi, m tris. M byen oke, m byen oke, ale nan lanmou, m ap pale la, ale, ale. Ale. Ale, bye. Bebe, oh, kote w fè la? Bon cheri, sa w fè m la, apa w kenbe m nan kòlèt cheri. Bon m fè m pale avè w byen pwòp epi w kenbe m nan kòlèt. Kisa w fè m la? Avèk mennaj mwen m ap pale la nan diskisyon sa, kisa w fè m la? Men m pa konn si se mennaj ou li ye cheri. Jisteman m wè w ap pale a yon moun, jisteman m wè w ap pale avèk yon moun, m pa konn M te rann kont avèk mennaj mwen deja, y ap voye Men m pa konn si se mennaj ou men cheri, lage kòlèt mwen cheri, m pa konn si se mennaj ou. Y ap voye pakèt ekip foto ba li di ke o nèg bagay, nèg Ki bagay foto w ap pale la? M pa konnen de kisa l vle pale, m pa konnen kisa w fè m la avèk mennaj mwen m ap pale, Men cheri e pa fòt mwen, m pa konnen sa cheri. Non men de tout fason, kòman m pa konprann sa k pase w menm? Sa. M pa konnen, sa fè 2 semèn m pa tande l, li pa vle pale avè m, li pa vle konprann mwen. Men sa k pase, men sa k genyen, sa k genyen, dimanch la, dimanch pase m gen pou m te marye avè l. Depi m al nan salon an, m al penyen tèt mwen, m ta pral dèyè marenn mwen, li vini kenbe m, li sabote m, li bat mwen, li bat, li di m konsa, oh m di ke, li montre di ke. Bon cheri, men w poko marye avèk nèg la l ap bat ou, e lè w marye avè l menm se pi rèd. E ke m renmen l, m vrèman renmen l, men m pa konn poukisa w fè sa w fè a la. Si nèg la renmen w cheri, l ap toujou kapab retounen vin marye avè w. Si l renmen w l ap toujou kapab tounen marye. Kouraj, pa dekouraje, dayè ou son bèl fanm. Sa w fè a la menn, sa w fè a la gentan panse nèg mwen, m pa menm rekonèt ou menm nan menn. Li pa ka panse nèg ou m ye, paske l gentan gen pwojè pou l al marye avè w. Si l te konnen li te yon moun konsa konsa te ye, li pa ta janm pral marye avè w. Pale m ap pale avè l, demen se pou m ka rekonsilye ansanm avè l, li ka konprann mwen, m pa konn de kisa li vle pale. W ap toujou kapab wè l pou l ka rekonsilye avè w cheri, w ap toujou kapab wè l cheri. Ah, bon men m ap bay fanm nan flè, li pa vle pran flè, e yon nèg li ye pou l marye mezanmi. Bon mwen menm e flè. Mesye ooh. Mwen sa son bon jan moun fou li ye. Li pa konn nan ki konplo l pran la non. Li pa konn si se mwen k kraze maryaj la non. Li pa konn si se zanmi m nan ki te pote kòb ban mwen pou m te kraze maryaj. Lè m ap gade kot misye ap sòti. Ouf, m ap tann li la pou l ka di m sa k ap fè li pou m konn si m byen fè kou a. Anlè, anlè isi, sòti machin. Ah, men twòp parèt la wi. Ah. Men mwen monchè, men mwen. Ah, ah, men mwen. Sa k ap fèt la, kòman w ye la? Oh, di m sa k tonbe. Ah, monchè, bagay regle. Non, bagay byen. Se bon.